Timoun, kòman nou ye? M konnen nou byen. Ak Jezi, avèk Ginen yo. Ok? Jodi a la mwen vini ansanm avèk yon ti tèt videyo pou nou. Ou menm ki pa t gad videyo sa, abòne, like videyo a, pataje l pou yon lòt moun ki tankou w ka wè l. Epi sere l nan favori w, ou p ap regrèt, se tout konsa ou ka ede m. Ok, m ap antre nan ti tèt videyo a pou nou. Ou wè mwen fè l a tout flè, a tout fèy li pou nou ka konprann li. M fè a tout flè, a tout fèy li pou nou ka konprann fèy sa. Men ni fèy sa rele krèk kòk. Krèk kòk sa li menm, li pa pote non an pou granmesi. Ok, li krèk kòk pa pote non pou granmesi. Men chouchoun li plen pantalèt li. Ok. Videyo sa se pou ou menm ki gen yon enfeksyon 1 an, 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an, 6 an, 7 an, 8 an, 9 an, 10 an, a kontinye. W ale lopital, ou fè tout kalite remèd, li pa mache, enfeksyon an toujou ap nwizi w. Ou te mèt te gen enfeksyon an, li te koule pa mas, li te koule an likid. Videyo sa, se pou ou li ye, pa regrèt. Pataje videyo a, pataje l, pataje l timoun. Sere l nan favori w. Mwen gen krèk kòk avèk yon fèy ki rele ti peta. Ti peta, m sonje lè m te timoun, m te konn pran l, mete l nan pla men m, met ti dlo, met ti krache tou. Pa e pa gon timoun ki pa pase bagay sa yo. Epi w pran ti grenn nan, l pete pèk! Se yon bagay timoun te renmen fè. Epi ti peta a tou, li fè, li donnen menm jan avèk manyòk. Lè w rache l, ou jwenn ti pat menm jan avèk manyòk. E sa w wè li fè menm jan avèk manyòk, li donnen menm jan avèk manyòk la, li bon pou moun ki fè èni. M ap gentan vin avèk yon videyo ti peta paske mwen pa ko jwenn li. E pou moun ki pa konn ti peta, m ap met kò m deyò pou m chache fèy ti peta, menm ke m pa poste l nan videyo sa, mwen ka fè yon videyo avè l, oubyen m ka poste l nan yon videyo tou pou nou wè l. Men m ap fè videyo avè l pou nou ka wè l pi byen. Ebyen, kisa nou pral fè? W ap pran ti peta avèk krèk kòk. Krèk kòk! Krèk kòk pa pote non pou granmesi. Krèk kòk la pa pote non an pou granmesi. Ok? Ou bouyi l, ou bwè, ou fè twalèt ou avè l, ou mete l nan galon. M ap di nou yon bagay, nou pa ka fè pran ti peta avèk krèk kòk pou nou fè twalèt deba nou dèle de 3 jou pou nou pa di nou kòmanse jwenn solisyon. E fòk nou jwenn solisyon, l ap derasine enfeksyon sa. N ap mande kilè enfeksyon an ale, kilè l te kòmanse, kilè l te fini. Ok, krèk kòk sa nou wè a. Li vrèman, vrèman, vrèman bon. Krèk kòk sa n ap gade a la, timoun, li vrèman bon. Men nou wè l, li rele krèk kòk. Dat m ap chache fèy sa. Dat m ap chache fèy sa, mwen pa ka jwenn li, timoun, pou m fè videyo pou nou. Dat m ap chache krèk kòk, krèk kòk sa. Mwen konn vin chache l Ayiti. Mwen voye tout aletranje. Mwen voye tout aletranje. Mwen bay moun remèd avè l. Mwen gen lontan m pa jwenn krèk kòk sa. Kote w wè m jwenn pye krèk kòk sa, se nan yon lagon. Lè lapli tonbe, l fre, li fè dlo, dlo a moute, krèk kòk la leve, men li toujou kenbe paske l lage yon frechè, li toujou rete. Dat m ap chache krèk kòk, m pa ka jwenn li, timoun. Krèk kòk sa sitèlman bon, li bon, li bon, li bon, li efikas. Krèk kòk sa sitèlman bon, timoun. Li bon, li bon depase. Enjoy ti videyo a, se la m te rete. Ansanm avèk ti tèt videyo a, nou p ap regrèt, se Doktè Madia Charles. N ap rewè nan yon lòt videyo. A la pwochèn, babay.